Bonswa tout moun. Videyo sa mwen dedye l pou tout jèn gason ki onèt yo e jèn gason ki renmen karaktè yo. Malgre bagay yo di nan peyi a, yo pa abandone. Yo pa lage kò yo nan move vi. Ann aprann ap felisite sa ki bon. Ann pa fè pwomosyon pou sa ki pa bon. Ann fè pwomosyon, ann felisite sa ki bon. Enben, jodi a, Vizyon Dèg Ayiti vle pran kèlke minit nan tan l pou l felisite tout jèn gason ki onèt e respekte nan sosyete a. Mwen dedye videyo sa a tout jèn gason. Jèn gason, mwen felisite w paske ou pa chwazi bandi. Jèn gason, mwen felisite w paske w pa chwazi kenbe zam ilegal. Jèn gason, mwen felisite w paske w pa chwazi twouble lapè piblik. Jèn gason, mwen felisite w paske w chwazi pran pikwa w, pran manchèt ou, pran wou w pou travay latè. Jèn gason, mwen felisite w paske w chwazi pou se bourèt olye pou al friz moun nan lari a. Jèn gason, mwen felisite w paske w chwazi pote sachè dlo sou tèt ou pou jwenn lamanjay olye pou ap veye moun k ap sòti labank pou ap rale zam sou li pou di l ban m tout sa k sou ou. Jèn gason, mwen felisite w paske w chwazi pote bwat chany ou avèk fyète, malgre ou jwenn anpil imilyasyon nan men pwòp frè avèk sè w, malgre w ap netwaye soulye yo. Jèn gason, mwen felisite w paske w kwè nan travay ak fòs ou. Jèn gason, mwen felisite w pou kondwit ou. Jèn gason, mwen felisite w paske ou chwazi pote bokit mòtye, sak siman, blòk nan solèy cho pou w pa rantre nan gang. Jèn gason, mwen felisite w paske w pran chemen lekòl. Jèn gason, bat bravo pou tèt ou non. Wi, bat bravo pou tèt ou. Jèn gason, mwen felisite w paske ou kontinye batay pou sa w kwè. Jèn gason, mwen felisite w paske ou prefere fè taksi moto olye pou al kidnape moun nan lari a. Jèn gason, mwen felisite w paske ou prefere mache avèk yon vye soulye chire nan pye w pou w gade karaktè w. Jèn gason, mwen felisite w paske ou respekte non fanmi ke w pote a, ou pa rantre nan nenpòt bagay. Jèn gason, mwen felisite w. Ou prefere manje yon moso lam sèch avèk lapè olye pou al kidnape moun nan lari a. Jèn gason, mwen felisite w pou moun ke w ye a, pou moun ke ou chwazi ye nan sosyete a. Jèn gason, mwen felisite w paske w chwazi yon sitwayen onèt e respekte nan sosyete a. Jèn gason, mwen felisite w paske w chwazi yon fason ki legal pou fè degouden mete nan pòch ou. Jèn gason, mwen felisite w paske w chwazi pouse bourèt pou ka kreye fason pou w mete kiyè nan bouch ou. Jèn gason, mwen felisite w. Ou konn poukisa m felisite w ankò? Malgre lavi a pa bon pou ou, malgre lavi a ap souflete w, dèfwa ou pa wè devan, ou pa wè dèyè, dèfwa ou leve ou pa ka met kiyè nan bouch, feblès soti pou vide w atè, men ou pa janm gen move entansyon nan tèt ou pou al fè sa ki pa bon. Jèn gason mwen felisite w malgre anpil jèn parèy ou lage kò yo nan banbòch men w chwazi pran liy sa. Jèn gason mwen felisite w malgre lavi a di pou ou anpil jèn envite w pou antre nan gang ou prefere chanje adrès ou olye pou antre nan sa k pa bon. Videyo sa mwen fè l pou m felisite tout jèn gason ki chwazi pa rantre nan sa k pa bon. M ap mande nou, chak moun ki wè l pataje, pataje, pataje pou tout jèn gason ki chwazi kenbe tèt yo onèt ki pa rantre nan move bagay kapab jwenn li. E pou tout jèn gason ki ta gen entansyon al fè yon move bagay, al fè move bagay pou yo jwenn videyo sa. Ann aprann a felisite moun k ap fè bon bagay nan sosyete a. Ann aprann a felisite bon bagay. Ann aprann ankouraje moun k ap fè bon bagay. Pataje videyo a pou tout moun kapab jwenn li. Pa bliye abòne avèk chanèl Vision Dèg Haïti a. Mèsi, babay.